Bèl bonjou lasosyete, kòman nou ye, kòman nou ap demwaze nou? E mwen espere nou anfòm, nou te pase yon trè trè bon weekend. E mwen menm, bò kote pa mwen, mwen te gen dans, mwen te gen sèvis vodou nan o nivo de la sosyete Milokan. E dirijan sosyete a avèk mwen te òganize yon djouba pou kouzen Zaka. Sa te byen pase. E nou ka remake sa nan vwa mwen. Jiska prezan, mwen gen kontantman, lajwa de sèvis vodoun ke nou te òganize samdi an nan lakou Pari pou nou te kapab onore eskòt Zaka yo. E Nanchon e Martin Djouba. Ebyen, se yon plezi, se yon kè kontan pou nou pote pou ou pwovèb semèn nan. Larivyè pa janm desann san li pa sal. Se pwovèb kreyòl nou pote pou ou jodi lendi an e k ap fè ofis pwovèb semèn nan. Larivyè pa janm desann san li pa sal. Ebyen, zanmi m yo, kamarad mwen yo, e tout moun k ap swiv chanèl Emmanuel Salomon, k ap swiv, ki abòne, ki toujou gade videyo Emmanuel Salomon toujou pibliye sou chèn YouTube li oubyen sou TikTok, Instagram, Facebook. Ebyen, larivyè pa janm desann san li pa sal. E se yon pwovèb kreyòl, yon lapawoli grandèt yo konn itilize pou ankouraje moun travay. E si ou vle reyisi nan lavi an, si ou vle rive nan yon nivo pou di w ke w reyisi, ebyen, fòk ou pa pè travay. E ou pa dwe sal men, fòk ou pa pè sal men w, paske pa gen so metye, pa gen vye travay. Depi w gon travay, l ap pote lajan ba ou chak semèn, chak mwa, ebyen, pa pè travay, pa di non, travay sa pa fèt pou mwen, se pou yon lòt moun, non, nivo m pa pou sa. Kòmanse avèk sa w jwenn nan. Ou jwenn se fatra pou ranmase chak maten, ebyen fè l. Ou jwenn djòb biwo a, fè l. Ou jwenn yon lòt pi gwo djòb ki koresponn a diplòm ou, a nivo a diplòm ou, fè li. Pa rete chita. Pa rete jwe domino, pa rete grate santi, chèche yon aktivite pou fè, paske pou reyisi nan lavi an, fòk ou pa pè travay. Paske larivyè pa janm desann san li pa sal. Pou larivyè desann, pou l al wouze Laplèn nan, pou l al wouze Jan Rabèl, pou l al wouze Odwen, pou l al wouze Ti Chansòl, pou l al wouze Laplèn de Tòbèk, Chantal, pou l al wouze kot Sid lan, ebyen, pou l al wouze Bannann Akayè, Kabarè, fòk li sal. Si l pa sal, li pa ka desann al wouze. Ebyen, zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, kreyolofòn mwen yo, pwovèb semèn nan, larivyè pa janm desann san li pa sal. Al medite sou lapawoli grandèt sa. Al reflechi sou li. Si w pa t ap travay, ou pa t chèche yon aktivite, al chèche yon bagay pou w fè. Pa grate santi. Se zanmi pa w, Emmanuel Salomon, aka Baron de Poungwe, ki te pote pou ou pwovèb semèn nan, lapriyè pa janm desann san li pa sal. Bon lizay. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.